Well, well, bonsoir tout moun. Aktyèlman la, nou rankontre nou nan lakou La Cisterna, nan peyi Chili. E nou konnen gen anpil moun ki toujou ap swiv paj Somos Historia. Nan moman sa a, nou lakay egzakteman frè nou ayisyen Jean Rico Louis ki malerezman twouve lanmò li nan yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman kritik. E aktyèlman pandan ke n ap pale la, nou ansanm avèk madanm Jean Rico ki twouve lanmò li yè, epi frè Jean Rico ki ansanm avèk nou la, yo menm yo pral non sèlman eksplike nou kijan sitiyasyon an ye, e tou kijan yo santi yo e pa rapò avèk sitiyasyon sa ki ap devlope a. Men avan menm ke nou kòmanse pale avèk madan Jean Rico e frè Jean Rico e ki la, n ape fè nou konnen e popilasyon ayisyèn nan nan peyi Chili p ap pase on bon sitiyasyon ditou ditou. Se chak jou bagay yo vin pi konplike e chak jou anpil diskriminasyon e pèp ayisyen ap sibi e jounen jodi a yo pral rakonte nou kijan Jean Rico li menm li te twouve lanmò li. Madan Jean Rico bonswa. Bonswa, nou salye tout moun k ap, tout Ayisyen k ap viv nan lakou Chili. Nou salye yo tout, ke mwen gen mari mwen ki mouri aktyèlman nan moman sa. Nou an tristès, nou an tristès, tout fanmi an an tristès, e menm fanmi an tristès, e m panse se tout Ayisyen k ap viv nan Chili ki an tristès. Rezon, paske mesye a se yon mesye ki popilè anpil, li toujou ap fè blag avèk kèlkeswa moun li a, li toujou ap fè blag ansanm avèk li, pa bezwen rekonèt ou pou l jwenn ou pou li fè blag ansanm avèk ou. Ok. E ou menm kòm frè Jean Rico, prezante nou ak piblik lan kijan w rele e di nou, e nou konnen sitiyasyon an tris men kijan e sa li te rive pase, kòman Jean Rico rive pèdi lavi l yè aprè midi nan lakou peyi nan lakou La Cisterna. Bonswa, bonswa tout moun nan Chili, m te ka di tout moun ki nan dyaspora yo, petèt se menm sitiyasyon an n ap andire, kote M gen enpresyon se nwa a, se nwa a ki pwoblèm nan. E pou wè kijan Jean Rico mal pase, se yon bagay ki terib. Nou n ap viv yon moman la nan Chili, kote nou menm nwa nou pa gen valè, kote nou menm nwa n ap sibi yon chòk kote n pase poutèt, m pa konn se poutèt nwa nou ye. E frè m nan arive jwenn lanmò li kote misye anfème yon kay nan men yon moun epi mèt kay sa menm moun nan l anfème kay la nan men l nan e vin al nan kay la kote lè l rive nan kay la l al kesyone moun Kounye a frè m nan, frè m nan te fin anfème kay la nan men yon moun epi menm kote a tou li menm li anfème yon lòt moun kay la. Poutèt li pa. Men mèt kay la se chilyen li ye. Men mèt kay la se yon chilyen li ye. La menm tou, lè mèt kay la vini, li vin tande frè m nan anfème yon lòt moun kay la, l al mande moun ki nan kay la a konbyen kòb frè m nan fè moun yo peye kay la. Men kòman mèt kay la fè konnen Jean Rico te pase on lòt moun kay la? Bon, jiskaprezan m pa ka defini sa poutèt se yon bagay ki rete on mistè. Poutèt mwen menm m pa ka defini l mwen menm, poutèt m pa konn kijan sa te pase. Epi menm kote an tou, lè l rive nan kay la, Li fin mande moun yo konbyen frè m nan fè yo peye kay la, apre li vini l al kot moun yo aprè, li di moun yo kounye a se li menm ki pral fè kontra pou yo. Sa vle di y ap retire kontra a nan men Jean Rico. Se di men kontra Jean Rico a te prèske fini oubyen li te fini? Bon, m pa t ni m pa ka di w li te prèske fini men li potko fini poutèt m pa konn ki kantite ki te rete. Epi konsa la. Lè l ap fè diskisyon avèk moun yo pou di konsa, pou moun yo, li di moun yo konsa l ap fè, l ap ba yo kontra, epi yo di non se avèk frè m nan pou yo wè. Epi se la menm y ap fè diskisyon avè l, diskisyon, diskisyon, epi yo vin rele frè m nan nan telefòn pou vin asiste bagay la k ap pase a, ki jan, ki solisyon l ka pote ladan l. Kòm se li menm ki te Kòm se li menm ki anfème kay la. Epi la menm li vin ap fè diskisyon avèk mèt kay, lè l vini, li vin ap nan yon diskisyon avèk mèt kay la. Diskisyon, diskisyon, apre mèt kay la di l ap deplase l prale, li pral regle yon bagay. Retounen, l retounen, e retounen, sa k retounen vin jwenn li se yon machin ki parèt, yon pikòp ki parèt avèk 4 nèg, 4 moun, 4 moun ladan l, epi yo vide bal sou li. Tout moun ki te la, se sa k kouri, yo pa gentan pran bal, yo pa gentan pran bal, men frè m nan te gentan premye viktim nan moun yo. E èske ou konnen oubyen okouran de konbyen bal frè w la pran? Wè, misye resevwa 3 bal. Men èske misye mouri sou le chan oubyen lopital? Chan. Misye mouri aprè 5 minit la, misye te gentan fin pase. Ok, ok men, e mentnan lè misye fin pran bal yo, kiyès ki te vin leve kò a nan espas kote ke l te ye a? Bon, y ap aprann mwen kòm m pa t la, y ap aprann mwen te gen Ayisyen e plis ankò Chilyen ankò menm ki te akonpaye l al mennen l lopital, men l pa t menm gentan rive lopital la, l te gentan fin trepase. Ok. E èske yo te, lè mari w fin pran katouch la, ou pa t la oubyen w te la, e kijan w te pran nouvèl sa a? Non mwen pa t la paske mwen te gen gadri pitit mwen te rele yo te di pou n pase nan gadri y ap ba li vaksen pou fredi, yo te rele mari m nan tou nou vini n ale, m te deplase mwen ale nan gadri a lè m rive yo potko. Gadri a potko menm ouvri, men mwen te vin rete, m pa t retounen la. Lè moun yo, lè sa pase, yo vin chèche m la, yo pa jwenn mwen, gen yon zanmi mari m lan ki rele m sou telefòn, lè li rele m li pa ka jwenn mwen, mwen m tounen lapèl la bak. Lè m tounen apèl la bak, lè m pale ansanm avèk li, li di m konsa se bòfrè m lan ki te vin kote m la, li pa jwenn mwen, li di m fòk mwen rele bòfrè m lan paske yo genlè di l mesye a lopital. Ok. E kounya lè w vin kiyès ki pale avè w lè w t al sou lye a? Kiyès ki pale avè w? Kijan yo te eksplike w sitiyasyon an? Bon, lè mwen te rive, pa t gen yon moun ki te rele m pou ta di m y ap pale ansanm avè m. Se tout moun ki ap pale, nou rive nou jwenn Karabinero la, nou jwenn PDI, se kesyone y ap mache kesyone, y ap mande kiyès ki te la, pou yo mande moun, lè sa te pase, èske ki moun ki te la, y ap bay, y ap plede poze moun yo kesyon, wi. Men èske mèt kay la, ou menm antanke madan Jean Rico, èske w te konn gen konvèsasyon avèk li? Èske l rekonèt ou? Èske depi lè sa pase a l rele w nan telefòn? Kijan relasyon an ye antre ou menm kòm madan Jean Rico avèk mèt kay la? Non, mwen pa t konn gen yon kominikasyon ansanm avèk mèt kay la, se mari m lan ki te konn gen yon kominikasyon ansanm avèk li. Pou konsènan dyalòg, se avèk mari m lan l toujou konn dyaloge. Avè m non. Men aprè sitiyasyon fin pase, yo pa rele w, ou pa gen ankenn konvèsasyon ansanm avèk yo? Non, mwen pa gen, mwen pa gen okenn kominikasyon ansanm avèk yo. E de, yo konn, lè mari m nan poko konn fè deposito kòb la pou yo, yo konn mèt kay la konn vini la menm nan lokal nou, li konn vin touche kòb kay la. Men nou menm nou pa chache rantre an konvèsasyon, an kominikasyon avèk li tou? Avèk mèt kay la? Bon, kòm dosye a nan men lapolis, dosye a nan men lapolis, e lè lapolis te rive anlè a, yo menm fè nou konnen lapolis te jwenn mèt kay la anlè a, ke li te pran pyès mèt kay la. La nou poko ka an rapò ansanm avèk. Di nou pa konnen, nou pa, dizon, kòm se pa mèt kay la, e kite m poze n kesyon pito, èske mèt kay la li menm li te patisipe nan katouch yo oubyen nou pa konnen kijan entèvansyon an te fèt? M pa kwè mèt kay la te patisipe nan katouch la. Si l di li deplase l, li pral fè yon tramite. Epi lè l retounen, se machin ki vini. M panse nan tramite l ap fè a, li konplis nan. Men, an nou pale avèk frè la, lòske machin sa te retounen, pikòp sa te tounen, èske mèt kay la tou, kòm ou pa t la, men èske moun ki te prezan yo fè n konnen ke mèt kay la te retounen tou ansanm avèk moun sa yo? Y ap aprann mwen, mwen menm, kòm mwen m pa t la, y ap aprann mwen ke mèt kay la te la, apre l sòti, deplasman mèt kay, e lè l sòti, retounen, e li di l ap prale fè yon tramite, retounen, lè pou yo konnen se li menm k ap retounen, se yon pikòp ki parèt avèk 4 moun ladan l epi ki vi kòmanse vide katouch sou misye. Epi se la konsa misye vin pèdi lavi l. Sa vin fè ke frè w la li menm, li t ap tann mèt kay la retounen. Retounen. Wi, egzakteman, li t ap tann mèt kay la retounen pou yo te kapab fin finalize dosye la. Ok. Men èske ou konnen anviwon konbyen moun ki t ap viv nan kay sa a kote frè w la te lwe a? Ou konn konbyen moun ki t ap viv ladan l? Apeprè li te ka gen yon 5 moun ladan l. Ah, yon 5 moun. Ok. Men di nou non, rakonte nou enpe, ou menm avèk Jean Rico, konbyen tan nou gen nan peyi a? Èske nou gen timoun nan peyi a? Kisa nou regle nan peyi a? Wi, mwen gen, nou gen timoun nan peyi a, li gen 2 pitit Chili, e m rete kwè li gen yon pitit Ayiti, men nan 2 pitit li gen Chili a, li fè youn avèk mwen, li fè youn avèk yon lòt dam. Li pa fè 2 pitit li gen Chili avèk yon sèl manman, wi. Men gen moun ki di, ki fè m konnen ke lapolis oubyen y ap kestyone Jean Rico pandan ke li gen yon peryòd de 6 zan nan peyi a, y ap kestyone l pou byen ke l genyen, e gen moun ki ta fè konnen ke Jean Rico te nan bagay dwòl, eksetera. Èske w ka di nou yon bagay sou sa? Bon, e yo te vin la, byen si vrèman, yo t ap kesyone m, byen si vrèman, yo t ap di m konsa ke nan kisa m konnen frè m nan ye pou m kab di yon bagay ki pi klè. M di, se pa pwoblèm pou pi klè, se pwoblèm pou koulè nou ki fè yo kab chwazi ban nou pout kwa. Poutèt se kwa sa, li pa sèl Chili, m ret kwè l ret nan kasimente nan tout peyi yo. Ou konprann? Men, e, lè y ap kesyone m, kesyone m, kesyone m, m di, m ap aprann yo kijan misye arive gen sa l gen. Bon, lè menm kote a yo mande m pou m deplase la, m di, yo p ap ka fè m deplase. Poutèt kote m kanpe la, li koute m. E, misye, yo vin, yo di m deplase ankò, epi m pa okipe yo, m toujou ret kanpe. Gen lòt moun k ap pale avè m ki di m konsa, deplase, kite yo la, yo menm pou yo ka fè sa yo bezwen. Oke, m konprann. Se y ap envestigal pou yo konnen, pou yo konn sa k genyen an, byen si vrèman, men m pa t kwè se konsa yo te ka rive sou mwen tou. M di sa k fè l ka rive konsa, e poutèt se yon nwa, e poutèt se nwa nou ye, poutèt se etranje tou. Yo pa t ap moute sou yon chilyen nenpòt ki jan. Yo pa t ap moute sou yon lòt, sou yon nasyon blan ou nenpòt ki fason. Men madan Jean Rico, e di m yon bagay. E ki dènye pawòl konvèsasyon ke w te gen avèk Jean Rico nan jounen yè la? E tou di nou tou a ki lè e ensidan sa a pase? Ki dènye konvèsasyon ke w te gen avè l e a ki lè yo di w li te resevwa katouch yo? Bon, dènye konvèsasyon mwen te gen ansanm avèk li, li te sòti nan lè midi. Kounye a mwen te gen mache la, mwen vini m ap achte yon flout devan la pou pitit mwen an. Kounye a menm kote a li vini, li di m cheri prete mwen, prete m kle a. Mwen pran kle a, mwen lonje l ba li. Li di ou mèt. An palan de kle machin nan oubyen kle biznis lan? Kle kay la. Kounye a m vini, m pran kle a, m lonje l ba li. Li di m ap lonje l ba ou la wi. Touswit wi, epi li pran, li antre, li ouvri pòt la, li genlè te bezwen ale nan beny, li ale nan beny, epi menm kote a mwen menm m vini m antre, nan antre m ap antre, m ap antre nan, l ap sòti nan beny lan epi mwen menm tou m vini m ap antre nan beny lan, sòti m sòti deyò a mwen pa wè l deyò ankò. Byen. Sa pase yè maten? Yè maten vè zòn de midi. Ok, kounye a, a ki lè yo di w li te resevwa katouch yo? Bon, pou byen di w mwen pa fin konnen a ki lè li resevwa katouch la, men nan lè m vin konnen ke li viktim lan, se nan lè 4 è, nan lè 4 è, paske mwen m pa t la lè yo te vin chèche m lan. Nan lè yo te vin chèche m lan, sa te ka rive, sa te ka rive nan 3 zè yo la, men mwen m pa t la lè sa. Mwen m pa t la. Ok, mentnan kounye a, pou moun ki fenk branche Semans Istolia, nou remèsye w paske w branche, e n ap pwofite okazyon sa pou nou di nou tou, parapò avèk jan nou wè pèp pa nou an ap viktim dan le mond antye, se moman pou ke nou kapab pran plis konsyans. E m ap tou anonse ke nou menm ki genyen paj rezo sosyal k ap pede voye moute fè bòz, se moman tou pou n sispann avèk sa pou ke nou kapab e youn kore lòt. Gon slogan ki di jèn kore jèn, men se yon slogan li ye, men an reyalite Ayisyen yo, yo pa ko ap fè travay youn kore lòt la. E nou avèk frè e madanm Jean Rico, ki se yon Ayisyen k ap viv La Cisterna, ki gen 6 an nan peyi Chili, e ki malerezman mouri avèk 3 katouch. Selon sa yo rakonte nou, e se yon kay ke li te lwe. Ebyen, nan yon diskisyon ke l te gen avèk mèt kay la, ke yo t ap rezoud yon pwoblèm, ebyen, malerezman, gen 3 moun a zam ki debake, ebyen, ki bay konpatriyòt nou sa a 3 katouch. Nan moman sa a, depi yè, Jean Rico mouri. Èske gen otorite ayisyen, kòm isit la nou gen yon anbasad ann Ayiti, èske gen otorite ayisyen ki vin la a? Èske gen òganizasyon ayisyen ki vin la a? Ki sa ki, èske, di m ki sa k fèt nan sans sa a? Bon, etan n ap di w, nou menm n ap di w la, nou pa gen pyès otorite konsène ke nou gen Chili, swadizan ke ki di ki la, ki reprezante Ayiti, ki vin ban nou, ki menm parèt tèt yo bò isi a la, pou di vin ta vin di w, vin bay sipò. Nou vin, nou tande gen afè asosyasyon, men se nan bouch, nan telefòn nou tande yo. Men nou poko janm jwenn youn ki vin la sur les lieux pou ta di yo konsa, yo vin di konsa, ok, men sa, pou nou ta rakonte yo men sa k te pase, men sa k te pase, nan kijan yo te ka ede nou. Nou pa gen anbasadè, nou pa gen dwa de lòm, nou pa gen afè etranjè, nou pa gen pyès sa yo bò isi a la. Sa vle di menm pou menm jan tou an Ayiti nou pa gen pyès, kòm nou pa gen pyès reprezantan pyès kote. Men n ap mande jistis pou Jan Iko, jistis pou Jan Iko, jistis pou Ayisyen k ap viv nan Chili, k ap mal viv nan yon sans kote nou pa gen pyès reprezantan ki pou vin reprezante nou nan Chili. N ap mande jistis, jistis. Nou tout ap gen pou nou leve vwa nou pou jistis, pou yo ban nou jistis pa nou an nan Chili. Se sèl sa m t ap di, m pa gen youn m t ap di anplis. Ok. Antoulèka, zanmi Somos Historia yo, se konsa sitiyasyon an ye aprè ka Joran Florvil, e Joseph Henry, e Rebecca Pierre ki fin mouri, enben on lòt fwa ankò nou gon grenn ayisyen ki pèdi lavi l ki se Jean Rico. Madan Jean Rico, pou kesyon antèman, e nou konnen ke n t al nan sèvis mediko legal, e kisa k ap fèt nan kesyon sa a? Pou afè antèman, nou n ap. Jiskaprezan nou poko gen yon repons definitif. Poutèt demen se ve, nou gen pou n ale a 9 è, epi se la n a pral aprann, n a pral konnen kisa k ap gen, èske y ap remèt nou oubyen yo p ap remèt nou. Èske y ap pase, l ap pase rès wikenn nan oubyen li p ap pase. E Madan Jean Rico, èske gon bagay, on mesaj, e swa pou otorite ki reprezante Ayisyen nan Chili, oubyen èske gon dènye bagay ke w ta vle di fas a sa ki rive mari w jounen jodi a? Bon, konsèy mwen ta pote pou nou menm etranje k ap viv nan lakou Chili, espesyalman Ayisyen yo, nou pa gen yon reprezantan, nou pa gen yon prezidan, nou pa gen yon moun k ap panse pou nou. Nou deyò, se pa afè n ki bon ki fè nou deyò, se lavi miyò nou vin chèche pa bò isi. Men avèk lavi miyò nou vin chèche pa bò isi, se avèk nou vini isi Chili avèk yon kè kontan, men nan kè kontan n te vini an, se avèk dlo nan je nou ka di kounye a, e sa nou n ap jwenn nan Chili. Se avèk tristès, avèk dlo nan je, pa gen, m rete kwè pa gen yon Ayisyen ki vin nan Chili kounye a ki te vin avèk kè kontan pou yo rete avèk kè kontan. Non. Se avèk dlo nan je, avèk tristès, pwoblèm, tout kalamite rive nou nan Chili kòm etan done nwa. Èske se paske nou nwa ki fè nou, yo pa rekonèt nou? Èske se paske nou nwa? Men si nou tout egal, gen nwa gen wouj, nou te jwenn sa nan istwa, men fòk yo ka konpare nou tout egal. Nou tout egal ego, fòk yo kapab konpare nou sa. Men konsèy mwen ta mande èske pou anbasad ayisyen an ki reprezante Ayisyen yo nan Chili, pou yo ta gade etranje Ayisyen yo, pou yo ta panse avèk nou, avèk tout krim ki gen k ap rive Ayisyen yo nan Chili a, men se moun nou ye tou, men yo ka panse pou nou tou, se menm drapo a, se menm san an nou ye. Mwen menm se yon moun, ponyèt mwen kase 3 jen, 3 jen sa k pral vini an pral fè m 1 an depi ponyèt mwen kase, se mari m ki tout mwen avèk lòt. Si ponyèt ou kase, kisa w vle di? Ponyèt mwen kase. Sa vle di ponyèt ou te kase? Ponyèt mwen te kase. Men aktyèlman la m pral gen 1 an depi ponyèt mwen kase. Men kounye a jounen jodi a m vin pèdi mari m. E m avèk yon pitit ki gen 3 zan 3 mwa. On timoun li, on ti bebe. Se te premye pitit ou? Premye pitit mwen. Tèt chaje. Antoulèka, n ap tou fè mesaj la pase. E zanmi sa a n ap gade la avèk dam sa a, se frè Jean Rico, madan Jean Rico. Nou konnen la, e moun si anbasad la pa t okouran de sitiyasyon an, men avèk kantite moun ki ap gade nou la an dirèk e pèmèt ke anbasadè e reprezantan chaje dafè la, mesye Fanfil, kapab okouran de ka sa a. Paske gen plizyè ka ki pase isit nan Chili e ke entèvansyon yo pa fèt. E nou espere ke e pou e reprezantan ayisyen yo, m kapab di anbasad la, e pa tann plis kritik toujou. Paske gen anpil nan yo k konn fache lòske n ap di e men sa k pa fèt, men sa k pa fèt. Ann pa tann twòp kritik toujou. Fè on jan rankontre avèk fanmi sa. E si w bezwen rankontre avè yo vre, ou ka kontakte nou pou n kapab ba w nimewo frè Jean Rico a. Paske nou konnen gen reprezantan anbasad ayisyen nan Chili k ap gade nou la. Rantre an kontak avèk nou, fè on jan on fwa akonpanye fanmi an. Yo pa mande lajan, men yo bezwen prezans nou. Ayisyen yo lage tankou ti kabrit 100 mèt. Yo pa bezwen pou nou ba yo kòb pou nou viv, se pa chinwa yo ye. Chinwa yo depi yo sot nan peyi yo, yo tou jwenn ti kòb yo pou yo fè biznis la. Ayisyen an vin travay avèk swè fwon l. Enben mezanmi, si n te met tèt ansanm gen anpil bagay ki pase. Joanne Florvil, Rebecca Pierre, Joseph Henry, avèk tant d'autres. Nou sonje gon Ayisyen yo te tiye konsa tou wi nan Independencia. Sa fè kèk ane sa pase ke yo te tiye yon Ayisyen Independencia pou yon kesyon kay. Ebyen, e jounen jodi a, e ponyèt madan Jean Rico ki te kase, yon lòt fwa ankò ponyèt li rekase wi. Se ke viris sa li pi rèd ke kowona a pou ke w ap pèdi lavi w apre 6 an de travay nan yon peyi, enben se konsa bagay la pase. Mezanmi n ap kite w la, li deja fè ta, ke kote ke nou ye la nou an dirèk e la nou pral nan couvre feu talè, nou pa konn kijan n ap fè pou n rive lakay nou. Men gon fraz an espanyòl ki di, El deber llama. Ebyen, se sa k pèmèt ke aswè a mwen la a, men espere ke Granmèt la ki prete m lavi a, ap pèmèt ke m rive lakay mwen an byen. Depi maten, nou te nan kesyon avèk Ayisyen yo nou konnen ke yo te ap retire nan lakou Kilikou la, sa fè ke m pa t ka rive la, men kounye a nou la, n ap di moun yo, otorite ayisyen yo, silvouplè, se pa moman pou m ap pale nou mal, ni pale nou byen, men se moman tou pou nou di bon an nou fon jan, ann pase wè fanmi an. M pa konnen anfèt tout responsablite e anbasad ayisyen an, paske yo pa rakonte m ki responsablite yo. Men tou se yon moman, menm si sa pa gen pou wè ak responsablite nou, pou nou di lè yon frè n tonbe, kijan n kapab antoure l. Lè m vin kay Jean Rico la, m wè lakou a plen Ayisyen. Se ke yo vin bay madan Jean Rico e fòs, sipò. Men nou bezwen plis moun. Nou bezwen plis moun ki pou di madan Jean Rico, aprè sa k fin pase a, ou mèt ret tèt frèt. Madan Jean Rico kounye a l pou kont li, de bra balanse. Sa vin fè ke e anpil sipò nou bezwen mezanmi. M ap kite nou la, m ap di moun yo mèsi. E mèsi frè Jean Rico. Mèsi a tout moun, mèsi a tout moun k ap viv nan Chili, nan tout moun k ap viv nan dyaspora a. Nou swete tout mèsi epi n ap tann resipwosite la. Dakò. Ki dènye bagay w ap di? Mwen di mèsi a ou menm tou ki fè deplasman ou e nou di mèsi avèk tout moun ki pote nou ki pote nou sekou yo, nou di yo mèsi e n ap di w kenbe fèm nan travay w ap fè a pa lage. Dakò. Mèsi tout moun e bòn sware e n ap mande w e se se trè byen si w ap pataje l men se moman pou ke nou kapab pran konsyans nou youn lòt e pou ke omwen menm sa ki te fè istwa nou ki te ede anpil peyi pran endepandans lan se inyon sa a pou n genyen jounen jodi a pou ke youn apiye lòt. Bòn sware tout moun e espere ke Granmèt la prete m lavi pou m rive lakay mwen an byen paske m soti la a, m pral nan kouvrefe m pa konn kijan m ap rive men m konnen Granmèt la ap fè m rive an byen. Babay tout moun.